Nou chak k ap viv, kit fi kit gason ki gen yon moun nan antouraj nou, nou dwe gen sa kòm devwa. Se kisa l ye? Metrize emosyon w. Kit ou fache, kit kè kontan, toujou kontwole bouch ou, petèt nan sa w ap di. Paske gen de bagay ou di yon moun, ou ka toutan mande l eskiz, men l rete kòm yon sikatris. Sitou nan relasyon yo. Nou konn kòman sa konn pase, sitou lè, souvan lè fi a ap di nèg la de bagay ke l pa dwe di l, gen de sitou lè gason ap di fi a de bagay li pa dwe di l, sa vle di ka toutan gen eskiz, men gen de bagay ki ret sikatris. Alò, gen yon ti egzanp m ka bay, men gen lòt m pa bezwen repete paske w konnen m pa bezwen tounen sou sa yo. Tankou gason k ap di fi a, Betina te pi bon pase w, si m konnen m te ret avè l. Poukisa w pa t ret avè l? Mòd de pawòl sa yo pa bon. Sa fi a ka toutan padone w, men l ap toujou ret anndan l kòm sikatris. Tankou fi yo k ap di, Kalo te pi bon. Pou ki mòd konparezon sa? Poukisa w pa t ret ak Kalo? Sa ap toutan ret anndan moun nan kòm sikatris. Sa vle di, ann pa konpare moun avèk moun. Ann pa konpare moun avèk moun. Chak moun gon kalite, chak moun gon bagay ke yon lòt pa genyen. Ann sispann fè sa.